Anben monchè zanmi m pa bezwen ba w manti, e sove pèp la k antre la zanmi m. Nou pa ka soufri ankò. Sove pèp la k antre la? Wi, Guy Philippe fè sa 2 fwa deja. Li batay 2 batay li reyisi. Twazyèm batay sa m ta renmen popilasyon an avè l. E pou l fè nou reyisi batay la. Pase nou nèg moto gen limit, nou pat konn gen limit. E Guy Philippe nou t ap tann nou dèyè Guy Philippe nou menm. Donk nou wè w sou moto la, sa vle di la ou prè ou prè la menm? Non, depi Guy Philippe ap fè yon batay serye pèp la avè l. Nèg moto kanpe avè l. Nou pa ka soufri ankò. Ariel rache manyòk la bay tè a, ale, e manda l ki bout. E pou Ariel ale, ban nou lè pou n viv nan peyi a. Sa vle di Ariel rive nan bout li la. Li rive nan bout li. Pèp pa viv konsa mesye. E manje se liks, kote pou dòmi se liks, dlo se liks. E sa misye ap dirije anndan peyi a la mesye? E Ariel pa itil anyen. E pou l ba yon lòt moun ki kapab retire nou nan sa n ye a. Kòmanse ap jete Ariel? Bon, nenpòt jan sa ye, e pou pèp la kanpe a misye pran manchèt. Sa k gen zam, pran zam, sa k gen manchèt, pran manchèt. Men lidè. Flash. Vwala, vwala zanmi entènot, gwo bonswa pou nou tout. Guy Philippe e BSAP debake nan Pòtoprens. E jan sa te anonse jodi a, zanmi entènot, e la se Moïse Jean Charles ki pral rejwenn li. Paske nou pa kite Ariel Henry pase 7 fevriye 2024 anndan peyi a. Kèlkeswa rezon an, ou wè sa k pase, poko menm rive anba vèdik la, yo mete gaz sou nou. Ebyen, men monte katye jeneral mwen, m ap nan Petyonvil pou n bonbade Ariel Henry, paske n ap dechouke Ariel Henry jodi a. Ann avan pèp ayisyen! Ann avanse, ann avanse, ann avanse! Ariel men Moïse! Jeto! Jeto! Ariel men Moïse! Jeto! Jeto! Ariel Jodi a, kè poze, e fè sèten, n ap dechouke Ariel Henry jodi a. Ou wè sa k pase? Poko menm rive. Yo, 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 Lè l fini, n ap desann nan bò primati la pou n al dechouke Ariel Henry. Yo di Guy Philippe Petyonvil, ou menm ou ap mache kote pou ta rasanble ansanm avèk li, kisa? Non, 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 non. M pa konn kote l ye, kote moun ye. Se ke nou menm nou pran devwa pou n defann. Reginald, ki kaka misye ap fè moun la menm? Nou konprann peyi a se sa. Epi m vin monte katye jeneral mwen anndan On kamera k nan men w menn, ou pa ka ranje l? Reginald monte twòp menm. Non, pa kou, se bagay. Konpliman, m ba moun pwofesyon, yo leve nan bò. Vwala zanmi entènot se konsa sa ye, jan w ap swiv li a. Donk ou sot tande deklarasyon Moïse Jean Charles, ebyen jan nou anonse w li a, Guy Philippe li menm ki nan kapital la. E Guy Philippe te sou plas Sen Pyè pou lenstan li ale nan baz BSAP ki Kenskòf la. Ebyen nou toujou Petyonvil e n ap rete tann retou Guy Philippe paske se sa moun Pòtoprens t ap tann. Pa bliye jodi a se madi 6, jodi a se madi 6 fevriye. Pa bliye randevou kontra Ariel se pou demen si Dye vle k ap 7 fevriye a. Ebyen jan w ap gade a zanmi entènot, men kòman sitiyasyon an ye nan Petyonvil avèk larive de Guy Philippe. Ebyen nou gen Moïse Jean Charles ki deja atè a, pa bliye l te anonse 3 jounen de. manifestasyon ki se 5, 6, 7, pa bliye, e jodi a li la, e misye ki deja prezan, malgre gaz lakrimojèn ke l ap pran, li pa fè bak, e Moïse Jean Charles ki toujou atè a, Moïse Jean Charles ki li menm ki pa fè bak sou desizyon li, zanmi entènot, e si w apèn rejwenn nou, ou live sou radyo televizyon Bòbèl nan Fòviv. Tansyon lari a nan kapital peyi Dayiti. Pataje live la pou nou, e tout fanatik Guy Philippe ki anba live la, e pataje live la dès que Guy Philippe rantre la, e n ap pote imaj la ba ou, men se si ke ou sou bon paj la. E nou la, zanmi entènot, aprezan nou toujou nan Petyonvil. Donk Guy Philippe ki monte Kenskòf, e nou sou plas, nou sou plas, e nenpòt sa k genyen kòm enfòmasyon, ou p ap rate l sou radyo televizyon Piman Bèl. Donk nou pa konnen kijan sa pral ye, nou pa konnen, e paske jodi a se 6 fevriye, lavèy 7 fevriye, zanmi entènot, e nou konnen sa deja di, e sa deja vle di sa l vle di a, e zanmi entènot, rete swiv ansanm avèk nou, e pandan w ap pataje live la. Kenbe sa, kenbe sa. Ariel mete gang bare nou tout kote, tout kote nou fè, se gang. Sa jodi a dènye jou Ariel Henry. Nou ede nou pou pa peyi sa pou peyi a yon lòt kote. Nou pa kapab ankò Ariel. Ariel ou mèt ale, ou mèt ale. Vòlè. Ou mèt ale mesye. Vwala, vwala zanmi entènot, kontinye pataje live la, e kontinye pataje live la pou nou paske nou nan Petyonvil, se jan w ap gade l la, se jan w ap tande l la. E nou deja aprann Guy Philippe ki la e nan moman li plas Senpyè a nou apèn rive epi li te gentan deplase. Alèz! Polisye ki anpeche manifeste yo. Nèg sa yo gen nèg Bsap yo ki pa Guy Philippe sa pou fèt pa fèt. Nèg yo tire sou yo, yo tire nan bouda yo tou. Fanatik Ariel yo di pap gen anyen non demen. 7 fevriye pap gen anyen non fanatik Ariel yo. Se prè nou pral pran aswè a menn. E prè nou pral pran misye aswè a. Nou pa bezwen vòlè sa ankò. Pa itil nou anyen la. Yon peyi bloke gang tout kalite moun chat nou pa bezwen misye ankò. Donk Guy Philippe Petyonvil la ou pral chache jwenn li la pou batay la fèt. Alèz! Alèz! Ariel men Guy Philippe lage pye w. Ou te di l pa ka vin men lanmou dò, ti vòlè, lanmou sanwont. Vwala. Vwala, zanmi entènot, kontinye swiv ansanm avèk nou. La se Rosemond Jean. Gen bandi k ap fè kouri ke Guy Philippe nan kapital la wi. Èske w ka konfime enfòmasyon sa pou nou? Sèl sa m konnen, n atè n ap batay. N atè n ap batay. Tann moman. Nou p ap rete. Nou p ap rete. Nou p ap rete. Tann moman, m ap gen pou m ba nou nouvèl. Nou pa janm fè sa. Nou ap fè travay pa w la, m ap fè pa m. Tann moman. Vwala, la se Rosemond Jean ki di nou e sipriz la la, nou mèt tann li. La nou wè l pran direksyon plas Bwaye, zanmi entènot. Pa bliye, e premye alèt ke n te genyen de Guy Philippe, se te plas Bwaye ke l te ye. E malerezman, nou rive e plas Bwaye e ke yo di nou li te gentan e deplase, e zanmi entènot, li ale nan baz BSAP ki Kenskòf la. Ebyen, kote n ye a, nou p ap deplase, zanmi entènot, paske fòk nou verifye enfòmasyon ansanm avèk ou. E lesansyèl, fè n konfyans, rete la. Rete la, zanmi entènot. E bagay yo ki vle parèt serye jodi a, pa rapò avèk sa nou wè e k ap fèt depi dimanch jiska jodi a. Ebyen, jodi a nou wè bagay yo vle e serye. Ebyen, nou la, nou la, zanmi entènot, se kontinye pataje live la. kontinye pataje live la, depi se enfòmasyon, nou menm, tout fanatik ki kwè nan radyo televizyon Rivanbèl, w ap jwenn enfòmasyon an, e nou p ap voye di w li, n ap pote l ba ou, e kote w ye a, w ap gen chans pou w wè l, pou w tande l. Nou prè pou n ba ou imaj, pou n ba ou son, men lesansyèl se pataje live la. Kòm ou ka konprann, Guy Philippe nan yon zòn epi pou n gen sèlman 700 moun, kot fanatik Guy yo, hein? Kot fanatik Guy Philippe yo, hein? Guy Philippe nan zòn nan, nou pa ka gen sèlman 700 moun k ap tann. Donk, nou wè bagay yo ki vle serye jodi a, e kawotchou kòmanse mete, e blokaj kòmanse fèt nan zòn yo, zanmi entènot. Nou atè a, nou atè a, paske se devwa nou. Se devwa nou, se devwa nou. E nou atè a, zanmi entènot, depi se enfòmasyon, e ou sou gwo radyo a, radyo televizyon Ribanbèl, ou sou gwo platfòm nan ki se Tou Foban News TV, zanmi entènot. E kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, tcheke nou sou Tou Foban News TV, tcheke nou sou radyo televizyon Ribanbèl, e pa gen fè bak, pa gen fè bak. Ebyen zanmi entènot, bagay la ki kòmanse chanje avèk prezans Guy Philippe ki debake nan kapital la. Hein, Guy Philippe ki debake e nan kapital la zanmi entènot. Nou la pou n pote imaj ba ou. E moun k ap di m fè yo wè l la, mwen di nou sa deja, li e pou lenstan li pa Petyonvil, li ale Kenskòf nan baz Bsap la, pa bliye se E Bsap se kò ki avèk Guy nan moman an. Li ale Kenskòf nan baz Bsap la. E nou ap tann li Petyonvil. Ok, nou ap tann li e Petyonvil zanmi entènot. Fò m di w la, e lari a ki kòmanse chanje faz. E lari a ki kòmanse e chanje faz. Bagay yo ki kòmanse e vire yon lòt jan paske e seryozite a li e kòmanse e parèt la zanmi entènot. E lesansyèl fè nou konfyans, rete ansanm avèk nou epi n ap verifye enfòmasyon an e ansanm avèk nou. Pandan w ap gade live la, w ap pataje l e pou plis moun kapab okouran de kòman sitiyasyon an ye e pou jodi e 6 fevriye e 2024 la. Pa bliye nan yon jou se fen Ariel. Pa bliye. Vwala, e yo di nou pi rive. Ann ale, ann ale, men. Yo! Rico! Vwala, nou prale zanmi, wè kouri, men kouri, e men kouri pou al akeyi Guy Philippe Plas Bwaye, men kouri pou al akeyi Guy Philippe Plas Bwaye, zanmi entènot, e nou avèw, nou avèw, nou prale, bagay la ki chavire zanmi entènot, bagay la ki chavire zanmi entènot, se pa nenpòt ki prezidan, men kòman popilasyon an debake, e pou al akeyi Guy Philippe Plas Bwaye. Men kòman popilasyon an debake zanmi entènot. Men kòman se jan wap gade l la. Se jan wap gade l la. Popilasyon an ki debake an foul pou ale akeyi Guy Philippe nan plas Bwaye. Zanmi entènot. Vwala kawoutchou e blokaj ki gentan ap fèt. Pataje, pataje, pataje live la zanmi entènot. E vwala, nou oblije pran a pye pou nou montre w paske anpil anbouteyaj nou ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ok, e paske anpil anbouteyaj nou depoze moto a pou nou pran a pye. E Guy Philippe ki rive. Ann ale, ann ale, ann ale. Pataje live la zanmi entènot. Pataje live la. La, blokaj. Gwo kawotchou, gwo dife gentan mete e pou bloke. Bagay yo ki konplike nan Petyonvil. E jan wap gade ansanm avèk nou la. E zanmi entènot. Nou pa voye di w. Vwala, men kòman w ap gade wout la ki koupe avèk dife. Vwala, vwala. Bagay yo chavire zanmi entènot. Nou bezwen live la 3000 moun. Nou bezwen 3000 moun la. Pou gade. Ban m ba w zoom, ou ka wè anba tou nwa. Anba tou nwa, zanmi entènot. Anba tou nwa. Moun yo k ap manifeste kontantman yo. E vwala. Moun yo k ap manifeste kontantman yo. Popilasyon t ap tann Guy Philippe, zanmi entènot. Vwala. Men kòman Petyonvil, Petyonvil la ye pou moman n ap pale a la. Men kòman Petyonvil la ye. Pataje, pataje live la. Guy Philippe sou sòl la. Moun yo debake an foul pou al akeyi Guy Philippe. E zanmi entènot, nou pa voye di w, se enfòmasyon ke n ba ou an tan reyèl. Nan moman w ap gade a la, pa bliye jodi a se 6 fevriye. Nou konnen kisa k pare e pou demen si Dye ve. Ann ale zanmi entènot, ann pataje, ann pataje live la. Guy Philippe sou sòl la. E aprezan, ban m ba w yon zoom anba pou wè kòman popilasyon an ap kouri pou ale e akeyi Guy Philippe. Popilasyon an t ap tann Guy Philippe. Popilasyon an te swaf Guy Philippe. Popilasyon an te swaf Guy Philippe, zanmi entènot. Kontinye pataje live la. Kontinye pataje. Nou pral rive sou plas Bwaye a la. Yo fè n konnen se plas Bwaye ke l ye. Nou pral rive. Nou pral rive sou plas Bwaye a. Mèsi a tout moun ki fè n konfyans pou enfòmasyon ke n ap remèt. Bagay yo chanje jodi a. Vwala, nou deja plas Bwaye. Vwala, Ayisyen ki vle pran desten yo an men, zanmi entènot. Ayisyen di yo bouke, yo t ap tann Guy Philippe. Kòman w tann la men? Non men, ale a nèg yo ye men. Nale, sot la ki sa pase a. Tann poko non, mwen voye video sa ale. Ok, e vwala zanmi entènot, e pataje live la. Aprezan, e nou sou plas, e n ap tann, yo fè n konnen, e Guy Philippe prèske rive, jan n te anonse w li. Li te Kenskòf, ok, li t al vizite ekip li, baz Bsap la. Ebyen nou sou plas, ou menm ki bezwen wè prezans Guy Philippe, e pa ale. M gen moto zanmi, m gen moto, m gen moto, se tèlman anbouteyaj la te fèt, ok, se tèlman moto t ap kouri vay ke vay, m pa t vle al monte moto frè, ok. Moto m la, gras avèk Jean Alix, Jean Simon, wè, gade kijan moto yo ap kouri la, ok. Gade, gras avèk Frantz Séraphin m gen moto, gade pou wè kijan moto yo ap kouri, se rezon sa k fè m depoze moto m nan, ok. Men kijan lari a ye, men kijan lari a ye, vwala, se jan w ap gade la, zanmi entènot, Men kijan sa ye, ebyen mwen te oblije depoze moto a pou m pran apui. Ann gade ansanm, ann gade, la se Petyonvil w ap swiv la zanmi entènot. Ok, la se Petyonvil, vwala, e m ap evite donk m pran apye, e depi Guy Philippe parèt. Wap jwenn imaj la nenpòt jan sa ye ok wap wè kòman moto yo ap kouri la zanmi entènot donk mwen oblije e mwen oblije pou poze m desann moto a pou m baw enfòmasyon an a pye e paske e se nou k pou bay enfòmasyon an se pa enfòmasyon pou yo bay de nou ok e donk lè w pale de bay enfòmasyon se nou k dwe bay li e pèsòn pa dwe e bay enfòmasyon sou nou. E m panse moun ki avize yo ap konprann. E moun ki konprann metye a, y ap konprann e sa m ap di a paske lè w se jounalis, ou se yon enfòmatè, se ou k pou bay enfòmasyon. E ann ale aprezan, men kòman moun yo, men kòman popilasyon ap tann Guy Philippe. Men kòman, se jan w ap gade l la. E bagay la ki chanje zanmi entènot. Ah, bagay la ki chanje jodi a. Pa bliye jodi a se 6 fevriye. Pa bliye, e nou wè, nou apèn wè yon bakòp lapolis ki rejwenn foul la. Ok? E yon bakòp lapolis ki li menm e rejwenn foul la. Fò m di w, e Pòtoprens te swaf Guy Philippe. Mèsi a 3000 moun ki kanpe flat. DG Jean Alix, nou gen bagay nan men nou jodi a. DG Frantz Séraphin e Marie Jean nou gen bagay nan men nou e nou gen e bagay nan men nou e pou jodi a. Vwala e fanatik Guy Philippe ki la e montre m nap tann li fanatik Guy Philippe ki te swaf Guy Philippe nan kapital la e parèt tout kò w. Parèt tout kò w zanmi entènot e nou apèn wè yon pikòp lapolis e yo poko vle e e ok lapolis nan foul la e fò n di w pikòp sa se li k toujou ap bay gaz men jan foul la ye la si nèg yo gen malè y al fon erè la zanmi entènot m pap ba w manti y ap gen bagay nan men yo paske se yon sèl pikòp ki la. Se pa se pa mouvman yè a k gen jodi a non zanmi, m panse nou wè l, nou gen zye nou wè l, kijan moun Pòtoprens te swaf Guy Philippe, se pa sèlman Okap, se pa sèlman Wanament ki t ap tann Guy Philippe, men se peyi a. E nou la zanmi entènot. Ayiti p ap peri, pa gen sa pyès. Bakòp sa w ap gade la, ki toujou ap simen gaz nan mouvman yo. Ebyen jodi a bagay la li chanje. La son pikòp lapolis ki akonpanye foul la. Nèg yo pa ka fè way jodi a paske se pa nenpòt ki mouvman ki la. Ok, se pa nenpòt ki mouvman. Donk se popilasyon an ki debake ki di ba yo Guy Philippe. Paske se yo k vle l, se pa ofri yo ofri yo l. Se popilasyon k chwazi Guy Philippe. Ok, se popilasyon an ki fè chwa de Guy Philippe zanmi entènot. Se pa ofri, ni se pa pwopoze yo pwopoze l. Popilasyon an di ba yo Guy Philippe. Ebyen, men kòman moun Pòtoprens t ap tann Guy Philippe. Se jan w ap gade l la. Mèsi zanmi entènot k ap swiv nou. E mèsi ankò yon fwa a tout moun ki fè n konfyans. E lòske n ap bay enfòmasyon, e nou pa filtre l, ni nou pa voye di w, nou fè w gade l. Men kòman zanmi entènot, e popilasyon an k ap tann Guy Philippe, yo pa ka tann pou yo wè sovè a. Jan anpil moun ap di l, yo pa ka tann, yo pa ka tann, yo pa ka tann. Ann ale la fami, e Guy Philippe nan liy nan, Guy Philippe nan zòn nan. Si w se fanatik Guy Philippe parèt tout kò w pou w tann li. Jan anpil moun ap di l se sovè peyi a. Se sovè peyi a e ki debake. E moun toupatou, tout kote ap rele viv Guy Philippe, ba yo Guy Philippe. Viv la revolisyon. Mèsi a tout moun santi bon nou yo k ap swiv nou la. Frè m Séraphin men bagay zanmi m. Ou gen bagay nan men w pou jodi a. E Jean Alix, Jean Simon. Men bagay, men kijan moun Pòtoprens te swaf Guy Philippe, zanmi entènot. Fò m di w popilasyon an ki debake an foul, se pa moun ki mete yo deyò. Ok, se pa moun ki mete yo deyò, se yo k deside, se yo k fè chwa. ki bay tèt yo, ki di ba yo Guy Philippe. Mèsi avèk 5000 moun ki kanpe flat k ap swiv nou la. Vwala, bakòp lapolis yo kòmanse deplwaye la. Men m garanti w yo p ap ka fè way. Se pa yè zanmi entènot. Si yonn nan yo gen malè jodi a, yo ta fè izaj yon bonbòn gaz lakrimojèn, m p ap ba w manti, peyi a ap an sann. Paske nèg yo, jan yo soti a la, yo pa vin pou blag, yo pa vin pou dan griyen. Yo di ba yo Guy Philippe e yo pran lari pou y al pran l. Fò m di w se youn nan nèg, se pa blan ki bay li, se pa pwopoze yo pwopoze Ayisyen li, se Ayisyen ki chwazi l. Ebyen, men kòman lè Ayisyen vle yon moun, e li foure men pran l. E fò m di w, antretan se Ayisyen ki poko vle pran desten l an men. Se Ayisyen ki poko vle pran desten l an men. E lè Ayisyen fache, e m p ap ba w manti, Ayiti ap tounen dous jan l te ye a. Ok, la se yon bakòp lapolis ki akonpanye foul la, yon premye, yon dezyèm, e nou gen 2 bakòp lapolis ki akonpanye foul la. Men m garanti w jodi a zanmi, pa gen izaj gaz lakrimojèn ki ka bay. Ok, pa gen izaj gaz lakrimojèn ki ka bay. E paske e se popilasyon an ki leve, se popilasyon an ki e, e ki di ba yo e moun yo vle a. Se sa m ap di w, lòske Ayisyen yo fè chwa yo, yo vle fè chwa yo zanmi m, e m p ap ba w manti. Men kòman, la se nan mache Petyonvil, tout moun rantre lakay yo, tout komès ranmase, tout komès ranmase, e vwala, tout komès ranmase, e moun yo di yo pral nan Guy Philippe, e moun yo di yo pral nan Guy Philippe, mèsi, DG Frantz Séraphin, men bagay nan men w zanmi m, fè n konfyans pou travay la, e fè nou konfyans zanmi entènot. N ap ba w imaj, n ap ba w son, n ap ba w figi lari a. Lesansyèl kwè nan nou. E men kòman bagay la ye. Jean Alix, Jean Simon, lòm kawach mobil lan. E la se nan mache Petyonvil la nou ye. E tout moun, e zanmi entènot, yo gentan ramase. Ok, sa vle di mache a ki blanch la, se popilasyon an k ap mache chèche èske Guy Philippe poko soti Kenskòf, hein, paske yo pa ka tann pou yo wè lidè a nan mitan yo, yo pa ka tann, w ap wè moun sou de ran, moun nan tout kat kwen e kanpe ap tann 7000. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Mèsi Frantz Séraphin. E ou travay pou sa frè, kenbe bagay ou nan men w. Antouka, men kòman popilasyon an ki e motive pou tann Guy Philippe. La se nan mache Petyonvil la tout moun gentan ramase zanmi. Tout moun gentan ramase e y ap tann lidè a. Antouka, nou menm nan zafè enfòmasyon, se sa n vin fè. Gon zanmi k di Guy Philippe la pou 2030. E antouka, depi se bon bagay, depi se yon moun ki vini pou chanje peyi a, li mèt fè tout rès tan l. Pou jiskaske l mouri. Paske Ayiti li lè li tan pou Ayiti e rale yon souf. Li lè li tan pou Ayiti souse yon lòt zo. Li lè li tan pou pitit peyi a e ap viv nan peyi a tèt frèt. E li lè li tan e pou Ayisyen e soti e lè yo vle. Li lè li tan pou Ayisyen e pou Ayisyen e soti a nenpòt lè. E li lè li tan tou pou Ayisyen pa gen limit. E ou pa ka nan peyi w pou gen limit, ou pa ka nan peyi w pou bòne, ou pa ka ale kote w vle. Vwala, fò m di w, polisye yo ki vrèman e motive a foul la la, men m garanti w, yo pa vin pou fè erè. Yo pa vin pou fè erè paske si yo fè erè la a, m p ap ba w manti, peyi a ap pran dife nan men yo. E lè sa a, m p ap ba w manti, p ap gen lechwa. P ap gen lechwa. E sa pèp ayisyen an bezwen an, yo p ap fè efò pou yo jwenn li. Vwala, e toujou e konfime Guy Philippe ki sou sòl la. Ok, toujou konfime zanmi entènot, Guy Philippe ki sou sòl la. Lesansyèl nou di w, nou ba w rezon ki fè ou poko ka wè imaj li paske misye li pa Petyonvil pou le moman. Ok, li pa.